santi m panike. Lady, chak fwa lè m panse a ou, mwen tèlman adikte. Sweetie, ou fè m anvi pran gou bouch ou. Lè m panse avè w s on paradi, fanm sa fè m santi fredi. Kè sa menm konn fè m vle fou. But se ou ki sous enspirasyon m, ou menm ki sèl pasyon m. Baby, ou fè m pa ka ret lwen ou. Yo, so girl mwen panike. Ou vin fè m tèlman adikte akoz de ou, ou vin fè m sanble vye powèt ki evade. Koz mwen vin ratifye nan tout sa mwen t ap eseye. So m vin tankou yon moun k ap mache ki pa konn kote l prale. Koz ou se sous enspirasyon m, depi w pa la m tou aprann pou bliye. Ou gen yon bote trè natirèl pyès fanm pa ka ranplase. Zanmi m yo wè m dekontwole, yo di nèg sanble ti te fou la. Si se mwen k t ap ba l non sanble mwen t ap rele l Angela. Pou lanati m panse avè w lè gen lapli. Alo Black, sa k ap fèt? Yeah, kòman ou ye man? Ah, m pa gen kontwòl ou menm non. Oh, ou te pase lakay la epi Naydine pa di m bay sa non. Ah, epi Naydine pa di m sa non. Kèt mesye, twouve m nan yon sitiyasyon ki raz la wi. Mwen menm gason ap refize. Waww. Goy panse map ka bay vag konsa? Poko janm bay moun m renmen vag. Enben, sa k ap fèt menm? Ah men, m pa gen kontwòl ou menm non. Ah, se vre, men menm si m konnen tan ou pa fasil vre, men kanmenm fòk nou wè. Dènyèman m rankontre avèk ti gason an, m fè l sipriz m fèmen zye l, li twouve m pa t dwe fè sa. Kisa pou m fè pou nèg sa? Yon moun m renmen konsa kounya la, l ap di m sesi sela ba. M pa nan bagay konsa. Ou kwè se Odoka ki ta koz misye pa ret sou mwen? Yeah. Paske nou gen de bagay pou n pale, paske fòk nou wè pou n pale, se pa tout bagay ou ka pale nan telefòn, fòk se wè pou n wè. Yeah. Enben ok. Ki afeksyon Odoka gen lakay li mwen pa gen? Konn kisa m ap fè? Premyeman, m ap fè misye yon bèl kado. Konnen gason renmen sipriz. M ap fè l kado yon bagay li pa t espere. Odoka pa konn fè pou li. M ap fè l paske m kapab. Epi kisa m ap fè ankò? M ap abiye yon fason paske m gen kontwòl lari a nan men m. Depi l poste yon kote m p ap pa jwenn li menm. M ap rive sou li. M abiye yon fason ki ka fistre l, ki ka mete l sou sa. M p ap ba w manti, m renmen nèg la. Nèg sa vle fè m fou, m pa ka ba l vag konsa. M pa ka ba l vag konsa. Lè w renmen yon moun, se pa yon jwèt li ye. Moun nan ap di w konsa li gen mennaj. Ki mennaj sa? Nan tan sa, nan peyi sa, gen kesyon mennaj? Pa gen kesyon mennaj. Chita la, se sèl nèg la k ap domine m. M pa ka dòmi poutèt yon moun m renmen. Li pa konn nan ki pwoblèm mwen ye pou li. Pandansetan m jwenn moun ki renmen m, m refize yo. Epi, l ap fè stil, Odoka, Odoka. Odoka ka menm mouri pou li ban m nèg mwen wi. Pa nan kaka sa ak pèsòn. Mwen santi m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou, mwen tèlman adikte, sweetie. Ou fè m anvi pran gou bouch ou. Lè m panse avè w s on paradi, fanm sa fè m santi fredi. Kè sa menm konn fè m vle fou. But se ou ki sous enspirasyon m, ou menm ki sèl pasyon m. Baby, ou fè m pa ka ret lwen ou. Yo, so girl mwen panike. Ou vin fè m tèlman adikte akoz de ou, ou vin fè m sanble vye powèt ki evade. Koz mwen vin ratifye nan tout sa mwen t ap eseye. So m vin tankou yon moun k ap mache ki pa konn kote l prale. Koz ou se sous enspirasyon m, depi w pa la m tou aprann pou bliye. Ou gen yon bote trè natirèl pyès fanm pa ka ranplase. Zanmi m yo wè m dekontwole, yo di nèg sanble ti te fou la. Si se mwen k t ap ba l non sanble mwen t ap rele l Angela. Pou lanati m panse lapli. Fè ti souri pou lanbeli e la sèvi m kon parapli. Panse avè m lè w vle desi, chante chan sa lè w vle febli. Panse avè m maten midi e ti souri. Pran chita. Ok, mèsi. Ou mèt mete w alèz wi. Kòm nou te pale deja, san prevni mwen ou vini lakay mwen, m pa konnen sa k mennen w. Wi girl, m t ap bwè yon ti ji la. Wa m pa bwè ji ou menm. Konnen m renmen bwè ji. M pa konn si w t ap bwè yon ji, ou t ap bwè ti gout. Banm ti gout ji. Enben, bon, sa m ta kenbe sa pou mwen, ban m pran yon lòt. Yon lòt bagay andedan. Ou ka kòmanse enjoy ou. Ban m just pran yon lòt bagay andedan. Bon pou byen di cheri se yon sipriz, apre sa kòman w ye menm? Mwen anfòm wi ou menm? Ah mwen anfòm pase m kontan wè w jodi a la. E sa fè m pat gentan vin kote w, m te gentan di w ke m ap panse sou sa w te di m yo. E sa fè sa vin rive mache, m te lekòl bay sa yo, m te vin m pat ka vin kote w. Sa vle di m vin remèsye w la pou de bon konsèy ou te ban mwen. Sa ka fèt menm, ki mirak ou pase kote m a solèy sa? Pase m gen bezwen m vini. Evre? Gen bezwen kisa? M panse ou pa tap janm pase kote m ye. Kòman sa? Bon. Sa m fè m pa pase kote w la? M pa gen bezwen? Non, m konnen w gen bezwen vrèman, men ou konnen vi a sa k te pase a, m panse ou pa tap pase, ou pa tap pase kote m ye. Kisa k te pase kote m ye? Non, bon, m te lakay ou, gen grann sè w la ki te mal pale, ou konprann. Oh oh, ou nan bagay sa toujou? Mwen m panse w te vye bagay sa wi. Bagay sa fè m reflechi anpil, malgre tou. Sa deranje m anpil, men lonè vyen avan lamou. M t ap fè ansanm, m fè anpil refleksyon aprè sa fin pase. Gen yon lide k di m bay vag, yon lide k di m non pa bay vag paske lavi se konsa. Pou moun ou renmen an ou dwe soufri anpil. Men m t ap rete nan lespri m di, si ou pa rele m pou fè m yon ekskiz answa oubyen si ou pa rele m pou pase lakay mwen, gen posiblite pou m te lès tonbe men. Pou sa menm? Oh oh, pa fè m bagay konsa. Monchè, m konprann vrèman. Ekoute, ilèvrè ke m renmen w, men e pa pou rezon sa pou sè w la chwazi fè m nenpòt bagay, ou konprann? Sof ke m pale ansanm avè l, mwen m pa t atann avèk sa l ta bay fè a tou non. M pa t atann ak sa. Tankou ki konsèy m te ba w vin remèsye m? Ok, ou sonje ke m t ap pale avè w? Sa vle di, ou te mande m ke fò m gen de bakòp, bagay sa yo. Jis pou m wè sa pwouve. Kòm se pi gran li ye. Yes. Men ou menm kòman ou wè sa ki pase a? Kòman ou konprann li? Li pa byen fèt men ou konn fè plis ke sa toujou. M konn fè plis ke sa? Wi, oh oh. Non cheri, m konn fè, m konn fè w fè ti fache vrèman men m pa kwè si se yon gran frè m oubyen yon kouzen m oubyen yon zanmi m oubyen paran m yo Ou ta vin lakay mwen, ou tap fè sa, ou konprann. Non, konnen, lè, depi moun fache ou fè nenpòt bagay. Si se pou sè w la, m pat bezwen retounen lakay ou ankò. Anben pou sè m, pou sè m nan ta prale? Oswa pou mwen? M pa prale pou sè w la vrè, dirèk. Se pou ou m prale paske se ou menm m renmen. Men sè w la, li jwe yon bòn patisipasyon tou paske Li menm ki la, li gen yon wòl, li pi gran pase w, sa vle di se aprè l ou vini. De tout fason, si l ba w yon prensip, ou dwe aplike l. Oh oh, e li menm? Se tankou si l gon moun li mennen lakay la, e se sa l fè m pa ka fè l non. Non cheri, ou pap janm ka fè l paske li pi gran pase w, ou konprann sa m vle di w la? Ah bon, se pou sa w vin remèsye m nan? Wi. Ok. Men kounye a kesyon m ta renmen poze w, kisa k koz li fè sa? Eske se yon pwoblèm li gen ansanm avè w oubyen ansanm avè l? Li pa gen anyen ansanm avè m, sof ke pou jan l pale a genlè li atann yon bagay de mwen. A vle di li doute de mwen oubyen li panse m gen yon lòt relasyon oubyen l panse m pa se yon bagay serye? Li panse ou nan ou gen yon lòt relasyon kòmanse avè m, epi Li toujou panse tankou se sou betiz yo kanpe. Fè kwa monche, piske m renmen w, ou panse m t ap janm fè yon bagay konsa? Sof ke panse li de li de chanje. A tou moman, ok, li de chanje a tou moman. M konprann sa. Ilè vrè ke lide a dinamik, paske nenpòt ti okazyon ou ka gentan chanje ide, men mwen menm, lanmou m gen pou ou a, m panse li diferan, paske M pa menm jan avèk tout mesye yo, sa vle di jodi a ou gen yon relasyon, yo kraze l demen yo fè yon lòt. Mwen menm, m te toujou ap mande Bondye, jan m souvan di sa nan tout pawòl mwen, se yon amerikèn pou m te genyen nan vi m. Ilèvrè ke ou pa yon amerikèn, men m souvan di sa, ou gen resanblans amerikèn, sa enterese m anpil, se sa k fè m souvan ap kesyone linivè pou m di èske vrèman se moun pa m nan, èske. Apre sa, kòman tout bagay ye pou ou? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm cheri, e pou ou menm, kòman w ap bouje a lekòl la? Tout bagay anfòm pou mwen, lekòl la m ap bouje piti piti. Menm lè m pa vwayaje, èske sa p ap afekte w? Paske menm mwen tou, èske sa p ap afekte m? Paske m te toujou di se amerikèn, men piske m vin jwenn ou, donk ou fè kè m kontan, ou vin rann mwen alèz. Ou wè sa vle di, ou enterese m anpil, ni tou m pa gen tandans oubyen m pa gen enpresyon pou m ta di a on jou m ap lès tonbe. Tout rèv mwen se bati yon fwaye ansanm avè w. Kwè nan sa w ap di a? M mèt believe cheri. Wè m p ap believe ou menm. E ki bòt Emelda ye? Fò kwè. Ou konnen, donk, se wikenn li ye, m ta pral fè yon ti sòti, m gen yon patnè m pou m bay baz, epi. M te gen ti ji sa la m di avan m ale fò m gentan bon bagay. Epi lè w di m w ap vini an. Wi cheri paske m pa t gade l. Apre sa gran frè w la m vin la m pa wè l non. Gran frè m nan pa fasil jwenn li la. Paske li prèske pa rete nan kay la. L ap regle bagay legliz li. Men mwen menm m pa ka di w ki kote l ye aktyèlman. Ah ou vrèman bèl wi. Mèsi, ou menm osi ou vrèman bèl. Dakò pa gen pwoblèm. Bon, ilèvrè ke ou t ap fè m sipriz. Anplis ou te konn lakay mwen san m pa janm montre w li. Kiyès ki montre w lakay mwen? Oh oh. Bon m gen mennaj mwen mesye, kounye a m pa ka vin lakay ou san w pa montre m li. Yes, m konprann. Men. Ebyen ou distrè ou menm. Non cheri, ne t'en fais pas. M poko janm montre w lakay mwen, pa vre? Epi ou jis vin lakay mwen konsa, sa vle di. Kòman sa se fè? Ok, kiyès ki montre w li? E ou pou te montre m li? Wi, mwen menm ki te dwe montre w li. Epi se pa sa m te gentan konnen non. Ou konnen l, ou fè yon lòt moun montre w li, sa vle di ou fè m sipriz. Non, pa gen moun ki montre m li, m te gentan konnen l. Ou wè selon refleksyon m sa montre ou pa fè m konfyans, sa vle di. Kòman sa? Bon m rele w m di w m ap vin lakay ou lè fini m pa fè w konfyans. Ok, e si ou te vin jwenn yon lòt moun la, egzanp yon kouzin mwen, oubyen yon sè m answa, ou te wè l la piske ou pa t rekonèt li kisa w t ap di? M pa konn sè w yo. Sa vle, m ka pa konn tout kouzin ou yo, men m konn sè w. E kounye a si w te vin jwenn yon lòt moun la, swadizan yon zanmi m, kòman w t ap wè sa? Zanmi, zanmi fi oswa zanmi gason? Èvè, nenpòt zanmi, gen dwa fi, gen dwa gason. Bon, an favè konsèy ou te ban mwen an, m panse si w pa t ban m konsèy la, m pa t ap leve pye m vre cheri, m p ap ba w manti. Se yon bon konsèy ou ban mwen paske l ap ede m tou pou m genyen w tou, l ap ede m pou m genyen w. Ou ban m panse yon lòt bagay la. M pa fè w panse yon lòt bagay girl, ou konnen ji a m renmen bwè l anpil, se sa k fè m prèske pa two ka viv san li menm, ou wè sa m di w la. Di m kòman, di m kòman ou t ap wè sa, si sa vle di m te gen, ou te vin jwenn yon zanmi m la ansanm avè m. Li gen dwa fi, gen dwa gason, m konnen pou gason ou pa t ap di anpil bagay. Ou gen dwa te jis alèz, men si se yon fi ou te vin jwenn la, kòman w t ap wè l? Zanmi. Sa sa vle di zanmi? Zanmi fi. Bon, egzanp menm jan ou menm, ou konn al lakay Naydine pa vre? Mwen m se yon fi, Naydine se yon fi. Wi, ban m di w, mwen menm m rive, mwen m se yon miwa sosyal m ye fò m di w sa, paske m se byen sosyete a. Gen ansanm de moun ki konn toujou pase kote m ye, mezi pou mande m konsèy. Gen moun tou ki konn vin pase kote m ye pou fè blag ansanm avè m. Gen moun tou ki konn pase kote m ye pou ban m konsèy tou, paske menm lè w ap bay fò w jwenn tou. Paske menm moun ki bò kote w la, lè l ap kominike ansanm avè w, sa vle di li fasilite w. Sa vle di ou vin aprann nan li menm, ou ba li, li ba ou. Sa vle di lè w chita bò kot moun, li trè bon. Men mwen menm ou konnen m gen yon kapasite kote m ka konvenk anpil moun, m p ap di tout moun. Sa vle di kèlkeswa moun ki ta vin la, kèlkeswa li ta fi, sa vle di li pa ka fè m fayi a misyon m, paske lanmou m se pou ou menm. Paske si m pa gon bagay m ap fè, m gen dwa pa ka son vre, paske nan renmen, fò w kalkile ak tout sa, fò w kalkile avèk timoun ka tonbe, fò w ka kalkile e kijan w pral swen timoun nan, ou konprann? Sa vle di la, ou vle montre m gen fi k konn vin la. M pa ka ba w manti. M gen dwa pa vin la, men gen moun ki konn pase, ou konprann, pou mande m konsèy. Oubyen gen moun tou ki konn rele m pou m pase. Monchè, menm lè moun nan gen mennaj, sa vle di si moun nan pase kote m ye, li gentan konnen mwen menm se yon referans m ye, m pa kwè sa. Bon m di w, èske lè w al lakay mwen, si w al lakay mwen ou jwenn yon jenn gason tankou w chita ansanm avè m, ou poze m kesyon m di w se konsèy l ap ban mwen, sa w ap di? Non, ou se nimewo 1 cheri, sa vle di si w bezwen konsèy ou konnen m ka ba ou l. M pa wè pou ki rezon pou ta bezwen lòt moun ankò si w pa konn se yon nimewo 1 m ye. M konprann bon. Se byen dèske ou mete tout sa m te di w yo an aplikasyon. M twouve sa vrèman nòmal. Wi, ou konnen depi yon bon moun di w yon bagay, ou konprann, se ke l bon pou ou. Anglè a di sa number one. Ok. W ap ban m tout pawòl pou konvenk mwen. E pa pawòl m ap ba ou. Donk, youn nan bagay m ta renmen w fè pou mwen se adrese sè w la pou montre l ke pou moun li pran m ye a, se pa sa m ye. Ou konprann? Lòt bagay m konprann. Bon. M t ap reflechi, m di, chak moman m t ap fè yon ti pase lakay ou, konprann? Men fason li resevwa m tou resamman an, sa vle di la, m fin gen yon dout, m ap kesyone lespri m, m ap kesyone tèt mwen, m ap mande, kòman, kisa m dwe fè? Èske m ta dwe pase lakay ou regilyèman oubyen kòman m dwe fè l, wè? Kòman w fè pa pase a? Non, bon. M ka toujou pase lakay ou, jan m di w la. Men tankou pase regilyèman. Oh oh, bon se pa pou sè m nan w ta pale, se pou mwen w ta pale. Se mwen ki mennaj ou a, sè m nan pa mennaj ou. Wi, men m di w sa deja, li jwe yon gwo wòl nan relasyon an tou. Paske se grann sè w li ye, sa vle di, li ka toujou di l pa aksepte. Ou tande sa m di w la byen wi? Yeah, I know, m tande. M di w se yon ide l genyen, paske li pa vle ban mwen bagay yo jan pou l ban mwen yo a. Sof ke, genlè kèk moun ki di kèk pawòl sou yon aksyon ou fè. Non. Yon moun ou wè. M pa kwè. M pa konnen, sof ke li ka konnen mwen m pa konnen. M pa kwè. One. Ok, m konprann. Apre sa ou sèl ou la pou kont ou? Wi, m la pou kont mwen, men m pa p rete non, m pral sòti. E vre? M kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou, m kontan wè w anpil. M deside renmen w menm sèl. Mezi m pa pèdi w. Paske m konnen ou menm tou ou jalouz anpil. Si w ta konnen m vin nan yon lòt relasyon, sa ka ba w pwoblèm. Se pou rezon sa, m toujou ap mande Bondye pou m posede w menm sèl, ou wè. Yon fason pou pa deranje relasyon mwen ansanm avè w, ou konprann? Bon, sa vle di m pap twò rete non paske m gon bagay m pral pase pran lekòl la la, m pap ka rete. Bon, ebyen dakò, n ap kwaze yon lòt fwa. M panse ke m ap rele w. Ebyen dakò. Pa gen pwoblèm. Pòte w byen. Ou menm osi. Salye gran frè w la mwen. Dakò. Donk fò mwen sòti paske m te gentan fin abiye pou m sòti. M kontan ou te pase lakay mwen paske menm lè w pa t di m sa men tan m se pou ou, m oblije ba w tan, ou konprann? Kounye a kilè n ap wè ankò? Ebyen, ou pa ka ban ankò. Ebyen, pa de pwoblèm. M gen yon timoun la m pral fè li antre. Yon ti bagay sa pou mwen. Ban m mete w deyò a, se t on plezi.